Tout mizè mete m kanpe la men li pa janm vini. M ki gen randevou ak mawozo menm a. Bonswa cheri. Sa k pase mesye? Pase bebe. Se ou non m ap chèche la depi sa fè lontan depi m ap chèche w la m wè ou pap vini nan wout la epi menm kote m wè w kanpe la m jis ban mwen. Sa bon. Sa w bezwen? Se renmen m renmen w sa fè lontan. Mesye a renmen m. Gad eta mesye a, mesye a tou sal, tou santi fò. Gad mare tèt mesye a. Ou byen sanble ak yon malfektè. Woy, gad. Bèl timoun tankou cheri se vye pawòl sa ou gen nan bouch ou menm. Gade m depi latèt ok, gade m byen pou wè si w ka posede fanm sa. Sa k fè sa cheri m pa ka posede? Ou wè m merite yon mesye, ou tou sal, ou tou santi fò, nèg mòn, tou santi. Ey, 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 retire donm. Gad mesye a tou sal, ou fout gate ansanm menm kò nou, gad yon fòm moun. Pa gen pwoblèm nan. Lavi sa mesye. Premye bagay ke mwen menm m twouve nan lavi. Gade ti manzè mesye. Ti manzè andwa adje. Yo, sa k ap fèt la patnè? Sa k gen la bòdè? M tande w ap pale men, kisa k ap pase konsa? Monchè, ti fanm nan ou konnen, ti fanm nan ou konnen ki ret nan zòn nan men, ti fanm sa byen lontan m ap di m renmen manzè a. Ou pa konnen manzè e pa de betiz manzè sot di m la, bagay pou manzè pa di chen di m menm. Ou kòman sa, kòman sa? M ap koze ak manzè, manzè di m konsa, m sal tankou penti dan, kote l ta pral avè m menn. Epi m pral lage yaga woule fann nan dèyè manzè menn. Manzè pral swiv mwen tankou chen. Yo, fòk ou pa panse konsa menn. Depi w moun nan lespri w ap pale avèk moun nan, moun nan pa aksepte w. Pa fache ke pou bay di yaga woule fann menn. Ah monchè, ou a pa e kaka w pale menn. Monchè w mèt ale menn, se pa sa, ou mèt ale menn. Ou mèt ale menn. Bon, patnè m, bòn chans. Lavi mesye premye fi ke ki egziste nan lavi m ke ki mwen mwen menm Master G epi ki mank mwen dega konsa valè fi ke mwen menm toujou rankontre sou wout mwen m toujou pale avè yo yo pa janm mank mwen dega manzè andwa di m pawòl pou l pa di chen m pral fè manzè santi sa m pral fè l swiv mwen tankou chen mwen k pou pa vle kouche l ankò depi m ap kouche l tout kote m jwenn nan tout raje kote m jwenn paske manzè di m twòp bagay. M pral lage ti aga woule fann nan dèyè l. Fò l rapousuiv mwen, fò l jwenn, fò l, bon, 3 jou m ba li pou l ap mache chèche m nan tout raje a. Mwen k pou pa bezwen l ankò. Si mwen menm se pa t mwen k rele Jimmy an, si m pa ka fè manzè mache chèche m tankou se chen nan dènye peyi a mwen menm. Ala koze papa! Tout sa k t ap tann kanga atè, epi kanga pran avyon l ateri Nouyòk. Epi, yo sezi. Apa chandèl la pa vle limen. M pral konnen, m pral konnen, m pral fè manzè konnen. M pral fè manzè respekte m. Mwen menm pou yon fanm di m tout mo sa yo, tout mo sal sa yo, fanm mwen m konnen m pase, epi pa gen fanm ki konn mank mwen dega konsa pou manzè di m tout vye mo sa yo, mwen pa vle kite chandèl mwen limen. Oh non. Se pou. Limen balèn sa. Se pou yon mèkredi. Se jou pou tout gede mache. Tout gwo lwa ke m sèvi. Darline di m konsa se pou m al pran manman m. Se yon nèg sal ke m pa bezwen. Chandèl sa m limen w se pou kounya pou chache Darline. Pandan 3 jou Darline chache. Darline ap chache tankou se chen. Se mwen ki pa gen dezi. Se kote m vle m ankouraje. Nan tout kote chèche kote ke l ap mache. Chandèl la m limen w kounya, kounya menm m ap tann Darline lakay mwen pou Darline ap mache chèche m tankou se chen. Se pou fè Darline ap chèche m tankou se chen. Ou pa wè yon ti nèg rele Jimmy pou mwen silvouplè, m ap chèche depi maten m pa wè l. Chet, chet men sa manzè panse li ye la. Kounye a kèt lajan nèg li manje yo te fè l fou. Chet men! Wa mwen. Medam, se yon ti konsèy mwen pote pou nou. Lè yon jèn gason ap koze senpman avèk nou, piga nou janm joure l, ni di l pawòl ki pou frase l. Pito nou di l non nou pap ka renmen ansanm avè l pito. Gade jounen jodi an kisa k rive Darline nan di gason vye koze. Ebyen, sa ke pou l pat fè li oblije fè l.